Kòman nou ye? Mwen menm, mwen se Willy. Mwen pote yon nouvèl videyo pou ou jodi a. Nan videyo jodi a, ou pral aprann ansanm avèk mwen kòman ou kapab pwoteje enfòmasyon pèsonèl ou yo sou Facebook. Gen anpil nan nou ki toujou ap plenyen, k ap di yo pirate kont Facebook mwen, yo pibliye vye foto sou li, vye videyo, e yo menm rive mande moun lajan sou non mwen. Pou ou menm ke sa konn rive, ou menm tou sa poko rive, videyo sa ap itil ou. Jodi a nan videyo a, m pral pataje 7 konsiy ou mete yo an aplikasyon, afè pou y ap pirate kont Facebook ou a, sa fini, sa pap janm fèt ankò. Li enpòtan pou swiv videyo sa de A a Z paske tout sa m pral di yo, yo enpòtan. Pou pwoteje enfòmasyon pèsonèl ou sou Facebook, men kèk konsèy ki enpòtan ou ta dwe swiv. Dabò, ou dwe kontwole paramèt konfidansyalite w yo. Kontwole paramèt konfidansyalite w sinifi verifye ak modifye ki moun ki kapab wè enfòmasyon pèsonèl ou e ki moun ki kapab wè egzakteman sa w ap fè sou Facebook. Pa egzanp, lis zanmi w, paj pwofil ou avèk piblikasyon ke ou fè. Ou kapab ale nan konfidansyalite oubyen nan privasyon, konsa ou kapab regle sa. Sa se premye prensip, premye konsèy ou kapab swiv pou kapab pwoteje enfòmasyon pèsonèl ou sou Facebook. Dezyèm prensip ki vrèman enpòtan, ou dwe asire w ki modèl enfòmasyon pèsonèl w ap pibliye. Pa egzanp, ou kapab vire sou paramèt oubyen privasyon pou asire w ke enfòmasyon pèsonèl ou yo yo pa aksesib a tout moun. Se ki sinifi, ou kontwole ki moun ki ka wè adrès imèl ou, ki moun ki ka wè nimewo telefòn ou, avèk yon pakèt lòt detay pèsonèl ki enpòtan de ou menm. Twazyèm prensip, fè atansyon avèk piblikasyon piblik ke w ap fè. Lè ou pibliye, ou dwe verifye paramèt ou pou wè ki moun ki kapab wè piblikasyon w lan. Pa pibliye enfòmasyon sansib oswa pèsonèl. Ban m di w, gen yon pakèt nan nou, nou poko ka fè diferans ant vi prive ke n ap mennen avèk vi sou rezo sosyal yo. Ban m di w yon bagay jodi a, li enpòtan pou pa mete tout vi prive w sou entènèt paske lè w mete vi prive w sou entènèt, yo kapab itilize l kont ou menm. Dabò, yo kapab itilize l pou yo fè w chantaj, an menm tan tou, yo kapab itilize l pou yo detwi w, pou yo atenn vi familyal ou, vi pwofesyonèl ou. Donk, li enpòtan pou gade yon kap sou sa w ap mete sou entènèt avèk sa w ap kenbe pou ou. Katriyèm bagay, ou dwe fè atansyon avèk aplikasyon yo. Pwen sa li vrèman enpòtan. Gen yon pakèt nan nou, n ap wè, lè n ap konekte sou yon platfòm oubyen n ap enskri, yo konn mande w swa pou kreye yon nouvo kont, oubyen tou, pandan w ap kreye nouvo kont lan, yo konn tou pwopoze w pou w konekte avèk swa kont Google ou oubyen kont Facebook ou. Li vrèman bon pou verifye ak revize aplikasyon ki w ap bay aksè avèk kont ou. Paske, youn nan bagay ou dwe konnen se ke a chak fwa ou konekte yon aplikasyon avèk kont Facebook ou, ebyen aplikasyon sa li gen aksè nan enfòmasyon pèsonèl ou. Li kapab itilize l nan fason ki pa apwopriye avèk objektif ke ou menm ou te gen. Donk li vrèman enpòtan pou fè atansyon avèk tip de aplikasyon w ap bay aksè avèk kont Facebook ou. Senkyèm konsèy m ta ka ba ou se verifikasyon a 2 faktè. Wi, li vrèman enpòtan pou ou menm ou sekirize kont ou a 2 faktè. Kisa yon verifikasyon a 2 faktè ye? Dabò, lè w ap konekte sou Facebook, yo mande w non ditilizatè oubyen adrès imèl, epi ou mete yon modepas. Men yo vin rann kont, nenpòt moun kapab gen aksè avèk imèl ou, nenpòt moun kapab gen aksè avèk modepas ou si l pa byen gade. Ebyen nan optik sa, yo vini avèk verifikasyon a 2 faktè ki se 2 FA, 2 fa, ki pèmèt lòske ou fin konekte sou kont Facebook ou avèk yon imèl avèk yon modepas, gen yon lòt kòd de validasyon yo voye ba ou. Kòd validasyon sa, ou ka mete l pou yo voye l ba ou nan nimewo telefòn ou pa yon SMS, oubyen ou ka mete yon adrès mèl kote ke y ap voye yon kòd 6 chif oubyen 4 chif, dèfwa li 8 chif, de konfimasyon pou kapab konekte w. Se youn nan opsyon ke mwen rekòmande chak grenn moun ki gen yon kont Facebook pou yo fè. Li enpòtan pou gen verifikasyon avèk 2 faktè la sou Facebook ou. Sa vle di, w ap bezwen yon kòd sekirite adisyonèl lè ou konekte nan yon nouvo aparèy oswa nan sit entènèt ki diferan. Sizyèm konsèy ke m ta ka ba nou, se fè atansyon avèk spam, avèk fo kont ke moun yo kreye. On pakèt moun pa konprann lè yon email se spam li ye oubyen lè yon mesaj se yon bon mesaj li ye ki soti nan yon bon sous. Kisa ki yon spam? N ap gen pou n pale reyèlman nan yon videyo an detay. Men yon spam, se yon email ke yon moun voye ba ou, li ensere yon link anndan l, epi link sa, li di w klike sou li, w ap jwenn tèl rezilta, swa w ap jwenn kòb, oubyen yon bagay kèlkonk ke yo pwopoze w. Lè w klike sou link spam sa, ebyen kisa ki pral pase? Moun sa ou ba l aksè otomatik avèk kont Facebook ou a. Li jis te bezwen ou klike sou link lan, anben otomatikman ou klike sou vye mesaj sa, ebyen moun sa li gen aksè avèk kont ou. Fè atansyon avèk spam sa yo. E setyèm konsèy ki enpòtan pou nou fini videyo sa, mete ajou enfòmasyon pèsonèl ou de fason avanse sou Facebook. Konsidere mete ajou detantè avanse pou wè opsyon konfidansyalite ak sekirite ki disponib sou Facebook. Lòske ou fè sa yo, ebyen ou pral jwenn nan paj paramèt oswa nan privasyon fason pou pwoteje tèt ou, fason pou pwoteje enfòmasyon pèsonèl ou, ebyen nenpòt moun pap vrèman gen aksè pou yo pirate kont Facebook ou. Konsa, w ap gen plis kontwòl sou enfòmasyon pèsonèl ou sou Facebook e w ap kapab kontinye revize ak modifye nan paramèt de konfidansyalite selon bezwen ak preferans pèsonèl ou genyen. Mwen espere videyo sa li te vrèman itil ou e sa ap pèmèt kounya ou konnen kòman ou kapab pwoteje enfòmasyon pèsonèl ou sou Facebook pou pèsòn moun pa pirate kont sa. Si ou te twouve l enteresan, pataje l avèk yon lòt zanmi w, konsa li menm tou li kapab pwoteje tèt li an retou.